Dezyèm fason nou dekouvri ke Satan kapab tante yon nouvo konvèti. Si pa egzanp ou se yon moun ki fèk vin jwenn Kris, manman w, papa w se yon moun ki kwè nan mistik yo, yo pa kwè nan Jezi, ou kapab wè Satan rantre nan lespri yo pou yo di w, swa ke ou ret anndan kay la, oubyen ou rejte levanjil la. Sa vle di yo met de bagay devan w. W ap chwazi yonn ladan yo. Si ou vle ret anndan, w ap kite levanjil. Men si ou p ap kite levanjil, w ap sòti anndan. Se nan sans sa ke Satan Ledyab kapab kòmanse tante yon moun ki fèk konvèti. Men m vin di w, Labib di w klèman nan 1 Pyè, Si toutfwa yon moun ap soufri, ap pèsekite, se pou tèt levanjil la, moun sa mèt konsidere l kòm yon gwo benediksyon. E l pral di w nan Sòm 27 vèsè 10, li di menm si manman w avèk papa w te abandone w, men Kris la, Senyè a, l ap kenbe w. Benediksyon pou moun k ap pèsekite poutèt levanjil. Alò zanmi m, ou ka souvan jwenn sa yo, men m di w fè kè w kontan paske Kris p ap lage w sèl. Si Kris te rele w pou w vin jwenn li, sèke li gen yon plan pou lavi w. E kèlkeswa sitiyasyon ke w twouve w, Bondye ap ba w bra, ap ba w fòs pou w sòti ladan l. Ou mèt fè kè w kontan. Zanmi m, ou menm ki nan yon sitiyasyon parèy. Alò, konnen w fèk konvèti. E m di w ke lit lan li menm, se yon lit ki pa fasil. Yon moun ki chwazi pran levanjil, se yon moun k ap kwaze avèk tout sòt de pèsekisyon. Kidonk, kenbe levanjil ou fèm, fè Bondye konfyans, epi Bondye, li menm, w ap wè grandè Bondye nan lavi w. Se dezyèm fason ke nou.